N ap salye tout moun e sitou ou menm k ap gade m pou la premyè fwa e ou menm ki gade premye videyo ke m lage deja. N ap di w mèsi pou chwa sa ke ou fè a. E pa bliye abòne, pataje, kòmante tout videyo ke nou lage yo, yon fason pou ka ede nou avanse. Jan ke nou te anonse w nan premye videyo a oubyen nan entwo a, e jodi a nou vin pote pou ou yon tèm ki trè frekan ki se obesite. Obesite se yon maladi ki afekte anpil moun nan popilasyon an. Se pou rezon sa jodi a mwen vin pote pou ou des enfòmasyon pou konnen kòman ou dwe jere sante w e pou ke ou pa trape maladi sa. Rete branche, n ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Byenveni aprè la poz e n ap antre dirèkteman nan tèm nan ki se obesite. Obesite se yon maladi kwonik e ki rekoni pa OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante depi 1997. Pa definisyon, obesite se yon akimilasyon oubyen se yon ogmantasyon de mas grès ki fèt nan tisi adipez yo, ki ogmante pwa kòporèl ou. Kilè ou kapab konnen ke ou se yon pasyan ki gen yon pwa ki anòmal? Gen yon endikatè ki se IMC ki se endis mas kòporèl. Endikatè sa li menm li gen relasyon ant pwa e tay pasyan an. Yo itilize endikatè sa pou idantifye si pasyan an obèz oubyen li sipwa. Atravè yon fòmil se pwa pasyan an an kilogram ou divize l pa tay pasyan an an mèt. Rezilta ou jwenn nan, si rezilta a nan entèval de 18.5 a 24.5, lè sa ou di pasyan sa li menm li gen yon pwa ki nòmal. Si tout fwa ke ou jwenn pasyan sa li menm li gen yon rezilta ki est egal a 18 or enferyè a 18, lè sa ou pale de desnitrisyon. Si tout fwa ke ou jwenn rezilta sa egal nan yon entèval ki de 25 a 29.9, lè sa ou pale de sipwa. Sa vle di pasyan sa li menm li gen risk pou l vin obèz. Nou pale de obesite, se lòske ou jwenn yon rezilta ki egal a 30 or siperyè a 30. Obesite a li menm, li gen plizyè grad ladan l. Li gen grad 1, grad 2, grad 3, men yo ka rele l souvan obesite lejè, modere e obesite grav ou sevè. Grad 1 an se lòske ou gen yon rezilta ki nan yon entèval de 30 a 34.9. Lè sa ou pale de obesite grad 1 oubyen obesite lejè. Grad 2 a se lòske ou gen yon rezilta ki est egal a ki nan yon entèval de 35 a 39.9. Lè sa ou pale de obesite grad 2 oubyen obesite modere. Grad 3 a se lòske ou gen yon rezilta ki egal or siperyè a 40, lè sa ou pale de obesite grad 3 oubyen obesite sevè ou grav. Gen yon lòt fason ankò yo klasifye obesite a, selon mas, selon kote mas grès la chita. Li ka klasifye an obesite andwoyid, obesite jinoyid e obesite jeneralize. Obezite andwoyid la se lòske mas grès la, mas grès la sitye nan pati anlè pasyan an, nou kapab di nan pati siperyè pasyan an, presizeman nan nan rejyon abdominal. Lè sa nou pale de obezite andwoyid. Obezite jinoyid se lòske mas grès la li menm li chita nan pati anba oubyen nan pati enferyè pasyan an. Nòmalman nou jwenn sa yo lakay fi. Yo, mas grès la li menm li chita dirèkteman nan kwis fi a. Obesite jeneralize se lòske mas grès la li menm li ni nan pati anlè, li ni nan pati anba. Ki koz ki kapab pèmèt ke ou atrape maladi sa? Koz yo diferan nan chak endividi. Jeneralman, koz prensipal la se lòske ou konsome aliman ki rich an kalori. Yo fè n konnen ke Estrès la se yonn nan koz ki kapab pèmèt ke ou atrape maladi sa. Gen anpil faktè de risk ki kapab pèmèt ke ou atrape maladi sa. Ann pran egzanp, mank daktivite fizik. Lè w pa fè aktivite fizik, pa egzanp w ap travay lakay ou, ou pa fè aktivite fizik, Kantite kalori ke ou resevwa pa jou avèk kantite kalori ke ou brile pa jou. Si tout fwa ke ou pa brile kalori pa jou, sa vle di ka gen yon ogmantasyon de pwa ki fèt nan kò a. Lòt faktè ankò se dyèt. Lè w pa gen yon dyèt ki ekilibre, sa ka koz ou vin soufri maladi sa a. Gen faktè jenetik e si tout fwa ou te gen gran paran w oubyen paran w ki te genyen, ki soufri maladi sa a, ou gen risk pou vin soufri maladi sa a. Genyen istwa familyal, lè w se timoun, e alimantasyon w depan de paran w. Sa va depan de kòman paran w alimante w, sa kapab gen risk pou vin soufri maladi sa a. Apre sa ankò, gen kondisyon sosyal e ekonomik, e gen de moun ki pa gen posiblite pou yo konsome sa ke kò a bezwen. Yo konsome nenpòt bagay, yo pa gen konesans e an sa pou yo konnen yo pa dwe konsome des aliman ki rich an kaboidrat ki kapab pèmèt yon ogmantasyon fèt nan kò yo. E lòt faktè ankò se faktè ekonomik e gen de moun ki pa genyen ase dajan kòmsi pou yo achte kantite, achte sa yo dwe achte pou yo manje pou pa gen yon ogmantasyon nan kò a ki fèt. E prevansyon an se gen yon dyèt ki ekilibre. E kontwole manje tout sa, tout aliman ki rich an kaboidrat de reyaksyon rapid. Evite manje anpil grès, evite manje anpil lwil e evite manje anpil sik. Li preferab pou manje anpil fri, pou manje anpil sereyal e manje anpil legim. Lòt aspè ankò se egzèsis fizik. Ou dwe fè omwen 150 minit degzèsis fizik pa semèn oubyen ou ka fè 60 minit egzèsis pa jou. Sa yo kapab ede w e ede w sa yo kapab ede w e diminye nan kantite pwa ke ou menm ou te kab genyen ki te kab mennen w nan yon tèl maladi ki te obesite. Lòt aspè ankò se pèt de pwa. Pèt de pwa, ou pap rete on jou pou w pèdi tout pwa ke ou bezwen pèdi yo, se de jou an jou wap pèdi jiskaske ou vin nan nòmal ou. Wap bezwen yon balans avèk balans sa e chak jou wap peze e pou wè ki kantite pwa ou pèdi pa jou e konsa e wap vin arive nan yon pwa ki nòmal. E pou tretman yo e se menm sa m sot di nou kòm prevansyon se avèk yo wap kòmanse pou tretman. Men gen tretman famakolojik e gen tretman chirijikal. E tretman sa yo se de tretman ki dirèkteman rezève pou yon medsen oubyen yon espesyalis. Nou pap twò antre nan detay sa yo. Se la ke nou rive nan nou met on fen e se te doktè ou, doktè Alexandre Alice e nap retwouve semèn pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!